Elle te donne pitard. Nou konnen Bondye te di m ke lè katastwòf lan fèt, li mande pou nou fè yon bagay pou li, pou nou fè yon aksyon de gras 14 jou apre katastwòf la. Lè m mande l èske se katastwòf lan sa, sa k pase lan sid lan, li di m non, se pa li menm, se kòmansman an. E m di, ebyen, kisa w vle m fè? Li di m, konsantre sou sa k ap vini an. Mwen gen lòt moun mwen voye pou al tekè sa k ap fèt kounye a. E Bondye voye di nou piga nou pè, malgre pèp la ap soufri, e anpil nan nou ap mande kisa Ayisyen fè ki fè y ap soufri konsa. Te m di nou ke zye Bondye sou pèp lan. Letènèl ap chache yon bagay nan men pèp ayisyen an, l ap chache kè pèp ayisyen an. Li bezwen pou nou repanti vin jwenn li, paske mèvèy li pral fè avèk nou an, se pou pèp la repanti de sa y ap fè pou yo vin jwenn Bondye, pou yo retounen bay Bondye. E anpil nan nou ap di, a, madanm sa bobin l ap bay. Pa gen pwoblèm. Ke Bondye li menm, a moun li vle, pou yo kapab konprann sa m ap di aprèmidi an. Si w andisi kè w, ou pa vle tande, se ant ou menm avèk Bondye. Letènèl gon plan byen detèmine pou pèp ayisyen an. Li poko di m kiyès pou m bay li, men li di o tan make l ap di m kiyès pou m bay plan peyi a. Si yon moun vin fòse pran l, w ap jwenn avèk Bondye. Letènèl di li ban nou randevou 14 jou apre katastwòf la devan Palè Nasyonal, menm kote li te rankontre avèk nou lan 3 jou apre tranbleman de tè la. Li mande on aksyon de gras de 6 è di maten pou 6 è di swa pou nou di l mèsi. Li di sa k pral pase an, tout Ayisyen ta sipoze mouri, men tout p ap mouri. Pou nou vin devan l, pou nou di l mèsi pou lavi nou e lavi fanmi nou ke l sove. Tanp Letènèl mande ki pou bati Titanyen an, se pa kounye a l mande l, depi 2010, pou moun k ap tande lontan, depi 2010, Letènèl di tanp lan genyen pou l bati lan Titanyen. E li konnen poukisa li vle tanp li bati lan Titanyen. Se pa bagay k ap vin kounye a, paske plan tanp lan fèt depi plis ke 5 an. E pou nou sonje randevou ke Letènèl ban nou 14 jou apre an, se pa avè m n ap vin rankontre, men se avèk Letènèl n ap vin rankontre. Ke sè Junon la, ke sè Junon pa la, n ap vin rankontre avèk Bondye 14 jou apre. E sa m renmen lan Bondye a, Bondye se yon Dye de verite. Si li vle m la, l ap pèmèt mwen la. Si l pa vle m la tou, ke volonte l fèt. Restavèk Letènèl, ou fè sa volonte papa w fè, vle w fè. Ou pa fè sa moun panse. yo vle w fè ou menm. E Letènèl pa kite restavèk li entimide pa pèsòn. Sa Bondye vle pou pèp li, se sa k ap pase. Paske pa gen anyen ki about Junon. Junon se on imen l ye, m kab la jodi an, m ap pale avèk nou, demen m pa la ankò. Men Letènèl la etènèlman. So, si, m sonje lè m t ap fè wòklò, Letènèl te di, si ou pa vle mache June, m gen 1000 moun pou ranplase w. So, pa gen yonn nan nou ki pa ranplasab. Bondye just fè nou favè pou l itilize nou, nou di gloire à Dieu. So, si Bondye vle m la, m ap la. Si l pa vle tou, ke volonte l fèt. Men m konnen 14 jou aprè, Letènèl bay pèp ayisyen an randevou devan Palè Nasyonal. E n ap konnen, li di tout moun ap konnen lè se katastwòf lan k fèt. Jodi an, Letènèl di ke li vle pèp ayisyen an òganize tèt yo. Sa sa vle di? Li di konsa ke gen anpil zòn ki gen komite. Si zòn nan pa gen komite, li vle pou nou fòme yon komite. E kisa komite sa a pral fè? Komite sa a la pou planifye sò moun ki rete yo aprè. Pa pran sa a la lejè. Si pa gen anyen k pase, gloire à Dieu. Men si, m pa di si, lè on bagay pase, n ap òganize. Letènèl mande pou òganizasyon fèt, pou lè gen yon èd k ap vini, pou chèf komite se yo kapab an mezi pou yo resevwa èd lan. I bezwen des hommes et des femmes sérieux avèk entegrite. Si ou pa entèg, fyèl ou ap deja pete, ou p ap kab rete. E si, aprè sa k fèt lan, gen wòklò k pa, Letènèl di, men pa tout mechan yo non, l ap pral avèk yo. Gen kèk k ap rete kòm temwayaj. Men si yo fè wòklò toujou, l ap keyi yo grenn pa grenn. Pou distribye sa ki vini pou ede pitit li. Komite an tou sipoze idantifye espas, swa dèyè kay on moun, swa on teren foutbòl ki lan zòn nan, on espas kote petèt de tant kapab ale oubyen pou tout moun rankontre. Pa egzanp, si pou tout moun di fanmi yo lè lan zòn nan, si gen yon lè bagay lan fèt, ebyen tout moun ap rankontre dèyè kay mesye entèl. Pou nou konnen ke ni timoun, ni granmoun yo konnen, menm si yo lan lari, pa al chache nou lakay, men tout moun ap rankontre lan dèyè lakou kay entèl oubyen lan teren foutbòl ki lan zòn nan. Trè enpòtan. I di ke komite an tou ap pwal travay sou, m kwè yo di sa, brigad des corps de sécurité pou sekirize zòn nan. Koz polis p ap kab ede w jou sa, paske polis yo ap kouri dèyè fanmi yo tou ki lan pwoblèm. So, se nou menm ki pwal mete ansanm pou sekirize zòn nou. Idantifye moun lan zòn nan, lan katye a ki gen gwo chodyè pou manje kapab fèt, paske nou pwal viv an komen pou on ti tan. Recho, bwa oubyen chabon. Fè ti pwovizyon pa nou. Si w gen moun ann Ayiti, voye pou yo. Si nou fè pwovizyon, nou wè tan ap pase, anyen poko rive, itilize sa nou te gen la yo epi ranplase. Men toujou kite on ti pwovizyon la, dlo pou nou fè sa pou nou fè, pou nou bwè. Letènèl di prepare yon valiz. On valiz kote nou kapab mete papye enpòtan ladann, medikaman. Si nou kapab tant oubyen yon seri de gwo prela, paske lè bagay lan fèt, kab gen yon tan ke èd poko kapab vin jwenn nou, men nou menm nou òganize tèt nou. E te m di nou, Bondye gran e li bon. Plan Ayiti an pwal vini toutswit apre, e Ayiti pwal devlope an menm tan. Se pa, oke, zòn sa ap pran, zòn sa ap pran, tout ap devlope an menm tan. Pou tout moun kapab pwostène devan Bondye pou yo di, c'est l'Éternel qui est Dieu. Letènèl genyen moun tout kote ki li deja bay plan yo, chak zòn pou devlope yo. Li gen yon plan, sa yo rele yon master plan, but li gen plan. E nenpòt moun, sonje sa Letènèl te di, nenpòt moun ki kanpe lan wout li, fyèl ou ap pete. Letènèl te mande m pou m site kèk katye pou yo prepare. Letènèl renmen pèp la anpil e li vle pou nou aksepte lanmou l. M ap di kèk lan katye yo, men se tout katye ki pou prepare. M pa konn non tout, men ou menm, si w gen chèf zòn, si w gen yon katye, fè yon plan. Si w ènmi avèk moun, pa gen tan pou sa. Nou kab ap manje lan menm plat nan kèlke jou, oubyen kèlke semèn, oubyen kèlke mwa. So, se yonn ede lòt lan sa k pral fèt la. Nou pran egzanp sou sa k pase lan sid lan. Anpil moun pa t konprann sa k pral fèt. Men gen kawo, men pa okipe nou, Letènèl genyen plan l lan men l, l ap vin ede nou. Li sèlman di nou pa pè, l ap ban nou fòs avèk kouraj pou nou sipòte, sèlman vin jwenn Bondye. M pral site non kèk katye yo ke Waf Jeremi, Pon Wouj, Riyèl Dèchan, Chansrèl, Fò Dimanch, Bèlekou, Boston, Pele Simon, Premye Site, Dezyèm Site, Pwojè Dwouyò, Bwa Nèf, Solèy 4, Solèy 8, Solèy 9, Solèy 10, Solèy 12, Solèy 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 29. Waf Solèy, Ti Zile, Ti Ayiti, Site Katon Boule, Site Lento, Matisan, Dèlma 2, Solino, Lasalin, Fò Nasyonal, Sen Marten, Platon Bèlè, Fò Touwon, Tokyo, Kanal Òfelen, Bastia, Bastia Sen Michèl, Ba Bèlè, Vilaj de Dye, Plato Santral, avèk tout katye ki ladann yo, ke se Hinche, Mirbalè, Sèka Kavahal, Sèka Lasous, tout. Okap, Fò Libète, tout. Nòdès. Letènèl di pou nou tout prepare. Se pwal yonn ede lòt. E Letènèl di m konsa ke lè katastwòf sa fèt, anpil moun pwal di, kite Ayiti s on tè modi, kite l peri, nou fè ase pou peyi sa, anyen p ap rive, kite l peri. I di se Ayisyen k pwal leve pou al ede Ayisyen. Si w wont ke w se Ayisyen, atansyon pou fyèl ou pa pete. Paske Letènèl di nou oblije al ede pèp la. Nou menm ki panse nou isit, menm sa nou mande pou fè a, prepare yon valiz avèk papye w. Ou pa konn sa k pral pase isit oubyen lan peyi ke w ye a. Tout moun brake zye yo sou Ayiti, men e pa Ayiti sèlman. So prepare tèt ou. Fè on plan si gon bagay ki pase lan New York, pa egzanp, ki kote w ap fè? Ki kote w ap rankontre? Èske w ap di pitit ou rantre lan bilding oubyen èske nou gon kote lon pak pou di, men ann al rankontre lan tèl pak? Fè plan. Si se Boston w ye, si se Florid, an Florid ou ye, kote w ye a, fè plan avèk fanmi w pou w konnen si gon katastwòf ki pase, ki kote n ap rankontre. Letènèl di nou pa pè, men prepare nou. Plan delivrans lan deja la. Letènèl ap chache kè pèp ayisyen pou yo repanti. Nou tout se Mari Madlèn. Letènèl di vin jwenn mwen. M pral delivre peyi nou. Ke Bondye beni nou, ke l kouvri nou. Nou kapab di, a, sè a ap di pawòl anpil. Kisa sa koute w si w prepare? Si pa gen anyen, pa gen pwoblèm. Si w pa kwè Letènèl pale avèk mwen, sa sa koute w pou w prepare on valiz avèk papye, avèk echanj rad, mete lèt pou bebe w si w genyen, prepare on valiz pou chak timoun yo, si pou w kouri w kouri, lan nenpòt peyi ke w ye. Wi, tèt mwen kab parèt ke Bondye pa pale avèk mwen, men ke Bondye pale avèk ou e ke l di w, prepare w. Si w pa tande vwa l, konnen kè w kòmanse andursi. Mande Bondye pou l konfime mesaj lan pou ou. Pa just pran, oh, entèl di yon mesaj, al mande Bondye, èske se ou menm k ap pale, Senyè?